Zanmi m, èske w te konnen nan moman sa m ap pale avè w la la, jwenn yon viza Schengen pou w al vizite peyi an Ewop yo vin yon bagay ki trè fasil nan moman sa? Èske w te konn sa? Si w pa t konn sa, n ap di w gade videyo sa jiska lafen. E si w potko abone a chanèl la tou, abone a chanèl la, klike sou ti klòch notifikasyon pou w pa pèdi pwochen videyo nou yo, epi n ap pote enfòmasyon pou ou. M ap pwofite salye chak zanmi deja ki gentan pran ti chèz yo la pou yo pran enfòmasyon, sa pwouve m ke ou anvi tande enfòmasyon. Ebyen, kòm devwa nou, kòm bon jan Info Plus, devwa nou se pote enfòmasyon, chèche enfòmasyon kote l ye a pou n pote l ba ou, ebyen nou pral ba w enfòmasyon. Zanmi pa m, èske w sonje lontan pou w jwenn yon viza Schengen se te toujou yon pakèt peripesi, te toujou difisil, sitou pou nou menm ki Ayisyen? Ebyen, jounen jodi a, m vini avèk tit videyo m nan ki di, jwenn yon viza Schengen byen fasil. Nan tèt ou la, m panse w ap di ke kote ti nonm sa jwenn a enfòmasyon sa pou l ap di nou jwenn yon viza Schengen byen fasil. Ebyen, pou moun ki pa t konnen yo, lespas Schengen nan li menm, espas Schengen nan li konpoze de 26 peyi. Ladan yo kote ou jwenn Itali, ou jwenn Almay, ou jwenn Lafrans, ou jwenn Pòtigal, nou gen Lespay, nou gen Labèljik, nou gen Laswis, eksetera. Ebyen m ap di w zanmi pa m, ou menm ki te gen plan, ou menm peyi de rèv ou se te ale Lafrans, ale Labèljik, ale Lalmay, ebyen ou te gen nan tèt ou pou al dèyè yon viza pou peyi sa yo dirèkteman, m ap di w fon poze w. Fin gade videyo sa, epi repanse bagay yo. Paske olye ke ou ale dwat vè Lespay oubyen Almay w al mande viza, m pral prezante w 3 peyi ki nan espas, nan menm espas Schengen nan, ki konpoze nan 26 peyi ki nan espas Schengen nan. Ebyen, peyi sa yo, to refi an li minim, li piti, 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 piti. Bon, gen youn ladan li 2.1 pousan moun yo bay refi. Sa vle di sou chak 100 moun ki al dèyè viza nan peyi sa a mwen pral pale w la la, ebyen gen 2.1 pousan, sou chak 100 gen 2.1 pousan. Men sa m ap di w, si tout fwa ou menm ou t al postile, ou t al dèyè viza nan peyi sa a, ou wè ke yo ta ba w refi, monchè, mèt chèche pye montay la, chèche kote ki gen jèn, al priye paske w gen pwoblèm, paske li difisil, difisil, difisil pou moun pran refi nan peyi sa ke m pral pale w. Ebyen zanmi m yo, jan ke m te di nou o kòmansman ke nou pral prezante w 3 peyi ki nan espas Schengen nan kote ke yo bay viza rapid rapid ladan l pou gen yon viza Schengen nan men w. Ebyen premye peyi a li menm menm ki se la Lituani ki gen non ofisyèl li ki se la République de Lituanie ki se yon peyi Ewop di Nò ki sitiye l dan la rive oriantale de la mer Baltique au nord-est de la Pologne. E se yon peyi ki vrèman bèl, ki vrèman trankil, e yo gen salè minimòm yo ki se 607 ewo le mwa. 607 ewo pou moun ki touche pi ba, pi ba, pi ba, men salè mwayèn nan ki rive jiska 912 ewo le mwa. Sa vle di peyi sa ou deja wè li gen lavi ladan l. Men ann al wè kisa e Google di de peyi sa ki se la Lituanie. Ebyen, de manière générale, pour obtenir un visa Schengen de courte durée, le pays le plus ouvert est la Lituanie. Sa vle di peyi ki pli ouvè nan moman sa la pou jwenn yon viza Schengen, li pa lòt ke la Lituanie. Les fonctionnaires accordant 98.7% des demandes. Sa vle di, sou chak 100 moun ki vin dèyè yon viza, ki vin fè yon demann viza pou la Lituanie, ebyen dirijan yo akòde 98.7% ki toujou jwenn viza nan peyi sa. Sa vle di la Lituanie reçoit par ailleurs beaucoup moins de requêtes que les pays tels que la France ou. Lalmay, sa nou menm nou deja trè konn, tout moun gentan konn sa, ke tout moun se kouri dèyè Lalmay, kouri dèyè Espay, epi san ke yo pa fè ka avèk ti peyi sa yo, yo mache al nan pran refi nan lòt peyi yo, epi men yon peyi la nan menm espas la k ap bay viza trè rapid. Ou konprann? Bondye di pèp mwen ap mouri fot de konesans. Tout moun se al nan konsil Espay, al nan konsil Lafrans, al pran refi. Epi men ti peyi an la nan menm espas Schengen nan ki bay viza yon moman 98 pousan. Hein? Sa vle di si yon moun ou menm w al, ou fin prepare, bay byen antandi fò w prepare viza, lè w pral nan yon viza se pa annik leve jodi a la pou di w pral dèyè viza, kòm ou tande enfòmasyon an, reflechi, al fè ti rechèch pa w ou menm, pase bagay yo la, fè ti rechèch pa w, epi olye ke w al pran refi nan Lafrans dirèk, pran ti viza w nan Litiyani, apre sa espas la tou prè pou ou, si w vle al Lafrans w al Lafrans, si w vle ale an Espay w ale. An nou wè kisa Google di mezanmi de dezyèm peyi a ki se L'Estonie. L'Estonie est également un pays où il est très facile d'obtenir un visa Schengen puisqu'il accepte 98.4% des demandes et est également peu sollicité. Sa vle di yon ti kras chans ki genyen pou yo pa ta reponn yon demann viza yon moun ta arive vin fè ladan l. E ni de, ni twazyèm peyi a ki se Letoni, ok, qui est le cinquième pays de l'espace Schengen où il est plus facile d'obtenir un visa Schengen avec seulement 2.1% des demandes refusées. Mezanmi, 2.1% mezanmi, sou chak 100 moun, 2.1, an nou di 3 grenn moun sou chak 100 moun, hein? Sa vle di mezanmi, pa gen jwèt nan bagay la ankò. An nou fon e kite Amerik la, Etazini, an nou fon poze sou Etazini, men an nou fokis sou viza Schengen nan, paske nou konnen euro ap brase e an Ewop, sa vle di an nou vize peyi sa yo kounye a, men pa ale dirèkteman Lafrans. Ou ka bezwen al Lafrans, men pa al mande viza Lafrans. Pa al mande viza Espay la, men pase pa 3 ti peyi sa yo. Konsèy mwen pou nou, pase pa 3 peyi sa yo, epi wa vin ban m nouvèl la. Konprann? Pase pa 3 peyi sa yo, epi ou fin jwenn viza w, ou tounen, apre sa, w al nan peyi de rèv ou a. Si se te Lafrans ki te peyi de rèv ou, ebyen, w al viv Lafrans. Si se te Espay, si se te Laswis, kèlkeswa youn ladan yo, pran enfòmasyon sa yo, al fè rechèch pa w, depi kounye a la menm, al gade ki kote, moute sou Google, gade ki kote e anbasad Litiyani ye, epi baw. Ebyen zanmi m yo se la nou mete fen nan ti videyo sa, nap diw si ou wèl te enpòtan pou ou, ebyen patajel avèk yon zanmi w pou zanmi w lan kapab jwenn enfòmasyon sa yo tou. Ebyen randevou a kase pou yon lòt videyo sou menm chanèl sa ki se chanèl paw la ki se Bon Jan Info Plus. Epi babay!